Pran yon viza an liy, pou le moman, se youn nan opòtinite. Pran yon viza nan moman tèlman vin fasil, avèk telefòn nan men w lan, ou kapab arive fè yon demand viza. Depi anbasad lan mete sit pou sa an liy. Fè yon demand viza an liy, li trè fasil, li pa konplike. Sa byen fè m mal lè yon Ayisyen bay 200, 300 dola pou fè yon demand viza an liy pou li. Pa bliye, viza Kolonbi an liy pou le moman an. Yon Ayisyen kapab fè demand viza Kolonbi an liy pou le moman ki ofri w yon pakèt opòtinite. Pami opòtinite sa yo, ou kapab itilize viza Kolonbi an pou vini Brezil, ou kapab itilize l pou ale Chili, ou kapab itilize l pou ale Meksik an pasan pa plizyè lòt peyi. E ou kapab pwofite viza Kolonbi an tou pou ale an Ajantin. Sa vle di, ou wè, viza Kolonbi an ba ou yon pakèt opòtinite. Si w renmen kòmansman videyo an, de sa m pral pale an, montre w kòman pou pran viza Kolonbi a an liy, m ap mande w pou abòne avèk chanèl lan e like. Pa bliye chak fwa ou pataje videyo m yo nan 5 a 10 gwoup, se youn nan fason pou resevwa minit sou telefòn ou. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa pral depan de lè n ap gade videyo an. Videyo jodi an se montre w kòman ou kapab pran yon viza Kolonbi an liy avèk telefòn pòtab w ap itilize chak jounen an. Pran yon viza an liy nan moman an pa difisil, ou pa bezwen peye yon raketè 2 a 300 dola pou l fè yon demand viza pou ou an liy. Espesyalman nou genyen viza Kolonbi ke nou konnen depi an 2017 ki disponib an liy yon Ayisyen kapab aplike pou li. Pou fè yon demand viza Kolonbi an liy, kisa w ap sèlman bezwen? Yon telefòn pòtab. Avèk telefòn pòtab sa, ou prale nan Google. Jan w wè m nan la, m ap klike sou Google, espesyalman Google Chrome. Lè w rive sou Google Chrome, w ap ekri viza Kolonbi an liy. Kòm mwen menm, mwen te tou genyen l ekri la, mwen just klike, mwen voye l ale. Apre w fin voye l ale, ou kapab mete, e si se avèk telefòn w ap sèvi, ou kapab mete telefòn ou an sou vèsyon dòdinatè. Apre w fin mete telefòn nan sou vèsyon òdinatè, w ap wè li monte konsa. E apre w fin wè l monte konsa, ou prale kote ou wè k make demande de visa colombien en ligne lan. Ou klike sou li epi w kite l mache. La ou nan mèt koze a. Ou wè la li make demande de visa colombien en ligne. Demand viza kolonbyen an an liy lan li pa yon jwèt, se trè serye pou Ayisyen kapab aplike nan moman an e ke nou ka jwi yon pakèt privilèj ansanm avè l tankou pou nou ale nan yon lòt peyi. Depi 11 janvye 2017, viza Kolonbi an li an liy. Wè la, ou desann. Wè la, kote wè k make an jaune nan, ou wè l di w comment faire ta demande de visa colombien en ligne. Ou kapab li pou w wè sa yo di w fè. Mwen desann nan 5 avè w kote ou wè ki make Connecte-toi à. Connecte-toi à, ou klike sou link sa. Se link sa a ki pral ba ou yon fòmilè pou ranpli pou fè demand viza w la an liy. E entènèt mwen lan, ok, l ap mache. E li kapab monte nan lang espanyòl, sa pral depan nan ki lang telefòn ou an ye. Mwen menm, li monte an fransè pou mwen. E li pi fasil lè l monte an fransè an. Lè l monte an fransè an, ou kapab fè yon ti desann li epi ou li sa yo di w lan. Demande de visa epi ou li. Yo di w lisez attentivement et soumettre les informations, ou fin li tout nèt kisa yo di w pou fè yo. Apre sa, apre w fin li, w ap monte epi ou desann kote yo di w données d'identification. Données d'identification an, se idantifye w ap idantifye w tankou w ap bay nimewo paspò, nasyonalite w. A vle di ou fin ranpli premye fòmilè sa. Epi ou desann nan dezyèm fòmilè a pandan w ap monte. Yo mande w done pèsonèl ou. Done pèsonèl ou an, kisa l gen ladan l? Li genyen tankou non, prenon, non fanmi, a vle di w ap fin ranpli dezyèm fòmilè a. Apre w fin ranpli ni premye fòmilè a, ni dezyèm fòmilè a kòrèk, ou desann, ou monte, ou monte, apre sa w ale kote ki make Je ne suis pas un robot. Ou kite li download, apre li fin download, w ap wè yon ti ba vè monte konsa. Epi w ale nan kontinye. Apre w fin ale nan kontinye, kòm mwen menm mwen pa t ranpli fòmilè an, w ap wè pa m lan li parèt konsa. W ap wè li make obligatoire, obligatoire. Sa vle di se sa mwen pa mete yo, li vin make obligatoire, fòk mwen te ranpli yo. Se jis yon fason pou m montre w ki demach lan li pa difisil, bay yon raketè 200 a 300 dola ameriken e kòb sa ou te kapab itilize l pou fè yon lòt bagay, mwen santi sa fè m mal. Mwen espere ke videyo sa itil ou, ou kapab pataje l avèk zanmi w e pataje l nan 5, 10 gwoup e fè yon reklamasyon 2 minit pou mete sou telefòn ou apre ou fin fè pataj lan. Pa bliye abòne avèk chanèl lan e tou aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo ke m ap poste yon fason pou m kapab avanse pi lwen e pote plis videyo kòman pou vwayaje, kòman pou fè demand viza an liy, yon pakèt lòt videyo k ap vrèman enteresan. Babay tout moun, tchaw a la pwochèn.